pitit nou? Konbyen nou vòlè deja pou n achte kay aletranje, met pitit nou, peye lekòl inivèsite pitit nou pou 5 an deja aletranje? Konbyen nou vòlè deja? Kounya m sot pran, m sot pran on Jovenel Moïse la nan raje bannann, nan radote nan fè bannann, kounya nou panse m pral pran nan yon ze la ankò, nan nèg k ap vin fè pòz ou gen fè m ze k ap fè ze. E sa nou panse peyi a ye? E sa nou panse peyi a ye? Anmwey poutan mwen menm m ap viv yon gwo kote, m wè kote Kanadyen yo gon seri de fèm vach, pil bèf, m wè kote yo gon fèm kote pil kabrit, m wè kote yon seri de fèm ki chaje bagay ladan yo, poul, k ap, y ap koupe tèt poul, y ap moutre tout bagay sa yo, nèg sa yo ret andeyò. Yo pa vin la ni senatè, yo pa vin ni depite. Yo voye pitit yo al lekòl pou vin de senatè, depite si yo vle. M ka pran egzanp Bèna Drenvil, ki la, ki nan radyo Cogeco Nouvelles. Papa l se yon gran agrikiltè. Èske w konprann? Te konn fè pil bagay fèm andeyò. Men misye sot isit, l al wè fèm papa l. Men l pa melanje l nan zafè, kite papa l ap travay, li vin ap pale de politik la. Epi l tou ap fè edikasyon pou jenerasyon fiti la. E sa m wè. Ou konprann? E sa m wè. Men afè w nèg ou senatè, ou senatè, ou chita la ap vin pran de twa grenn la, w al prete lajan nan ona, èske w konprann? Nou pa menm konnen tou si e pa boule n ap boule kòb. Hein? Nou pa janm konnen tou si e pa boule, si e pa blanchiman k ap fèt tou non. Sa vle di, fòk lajistis ta ankete plis. On nèg gen dwa prete 60 konbyen milyon de goud ou la nan ona, e poutan se blanchiman dajan wi. Se mwayen w ap chèche, ou te fè yon seri de kòb sal, epi w ap blanchi lajan wi. Tout sa egziste. Nou menm lajenès nou ta opouvwa, on nèg ou di w gen fèm, nou pa gen pwoblèm non, men pou n al chèche konnen tout bagay. Nou pa gen pwoblèm non. An w panse ke on nèg Reginald Boulos sa k prete kenpòt 800, ki prete kenpòt 800 milyon de goud non kesyon de ona X. Apre sa l prete kenpòt 70 milyon non ona Y. Apre sa k prete 400 milyon non lòt ona k yo prete yo ba yon lòt ti non pou plaza, pou oto plaza, pou Delimat, epi pou tout vye bagay li yo l ap vann, chiko l yo l ap vann nan. Hein? Y ap achte nan Santo Domingo vann Ayiti a. Men sa m twouve sa, m twouve bagay sa yo grav man. Men sa m twouve l grav! Pou seri de nèg p ap envesti nan pwodiksyon nasyonal, pou seri de nèg ap achte chiko an Repiblik Dominikèn pou revann, hein, pou seri de nèg ap achte mango an Repiblik Dominikèn pou yo revann vagabon, pou seri de nèg ap achte bannann. Pou seri de nèg ap achte lèt an poud nan men Sendomeng pou yo vin revann nan makèt Ayiti, epi pou w ap dechèpiye lona bay nèg sa yo. Men m panse ke menm Reginald Boulos sa fò l ta wont de sa l ap fè a, lè l gade pèp sa a k ap mouri grangou, epi li menm pou l chita nan yon sèl ti ona, epi pou l di se boujwa l ye l gen lajan. On nèg, li, fòk byen misye plis ke 70 milyon de dola, epi pou w ap vin prete goud pou fè biznis ou. Poukisa ou menm ou pa aranje w, ou envesti nan peyi ak lajan pa w pito? Poukisa w pa al Latibonit, ou pran yon 10 kawo de tè, ou plante pwa kongo? Poukisa w pa al Fon Batis, nan andeyò Akayè, setyèm seksyon riral, ou achte tout tè moun nan mòn yo mete yo travay? Poukisa w pa pran pil lajan w genyen yo w achte yon ti elikoptè pou w vide dlo pou peyizan yo? Ou prefere ret la vann chiko nan Delimat, vann spageti dezyèm men nan Delimat, vann vye ji Sento Domingo yo, vann jina, vann kola nan Delimat, epi vin prete 800 milyon de goud. Ti vagabon yo parèt sou Morvan John Colem, oh wi. N ap ba w piblisite ona dyaspora. N ap ba w piblisite ona dyaspora. Men fòk ou amelyore langaj ou. Ou konprann? Fòk ou amelyore langaj ou. Lòt ti vwayou yo menm, kèlke mwa de sla, o on nèg tankou m ki gon ora konsa, m te ka fè staff nan m te ka nan staff kominikasyon Palè Nasyonal sou rezo sosyo yo. Se sa l ye. Èske w konprann? Lòt la rele w li menm. Morvan m ta renmen w fè chwa wi moun ou ta renmen vin anbasadè nan Kanada oubyen konsil jeneral nan Monreyal la. Nou ta renmen w si ou te ka fè yon chwa wi. Ou konprann? M te ka fè yon chwa. Y ap tann wi pou m di, men ban m direktè Morvan non. Kòm se yon nèg ki etidye diplomasi ANDC epi ki te sedi tou, e frè m li ye, ban mwen l non, ban mwen l non nan anbasad Kanada. Oubyen nan, ban mwen l non la. Wi, yo t ap ouvè pòt la. Yo t ap lave m tou wi. Yo t ap lave m tou. Wè nèg k ap pale la, men frè l la fèt moute vin konsil jeneral la nan Monreyal la la. Ou wè nèg k ap pale la? A, ona tou fè nonm sa milyonè. Li sot ba l yon piblisite, 1 milyon pwen konbyen mil goud. Se sa li ye. Depi y ap pale avè w, ou tande yo di w fon ti tann mwen, fon ti tann mwen, y ap anrejistre vwa w. Ou menm. Lage vant ou non pou w wè si w wè w pa sou rezo sosyo la. Ap tande, oh, Minis, e pa lè m t ap pale avè w lè w t anrejistre m, sa w fè m la? Non monchè, sanble e madanm mwen ki fè sa wi, madanm mwen te la lè nou t ap pale a, m pa konnen non, m pa konnen non, m pral mande madanm mwen si l fè. Vwa w deyò, l deyò nèt. Yo lave w. Lajenès ap rive a. E pa Morvan ki konn ap pale la a, misye pa kredib monchè. E sa e vwa misye. Ay mwen gen de kote vwa m pa janm chanje, menm vwa m gen dèyè mikwo a e menm vwa k deyò a. Paske lè m rive kèlkeswa kote a, èske w konprann? Kèlkeswa lè m kote, kèlkeswa kote m rive a, lè e lè m pale nèg la di o, e pa yo bat bravo pou lajenès ki te la, e vwa a wi k fè m wè. Wi, se vwa a. Ay li pa ka chanje. M salye 1400 moun Facebook yo, 900 YouTube yo, m salye nou. Sa vle di YouTube, YouTube pou patisipe, lè w patisipe ou fè w patisipe pou fè pou avanse BBJ entènasyonal, pou avanse bat bravo pou lajenès, e Morvan John Colem pou l ret toujou rete vivan finansyèman. Lè w sou Facebook la, ou wè cash, ou wè Zelle, la se bat bravo pou lajenès li ye. Lè sa w pa bezwen pè patisipe, n toujou ap mande. Ou gen dwa pa, m pa gen etwal mwen menm. Bon la ou ka patisipe nan plas etwal la. Se sa li ye, ou ka patisipe. Ou pa bezwen nan rele Morvan. M pa renmen lè nèg e mwen ap rele k ap di yo Morvan sa kòman pou m fè pou m voye bagay ba ou. Non, ou pa bezwen voye bagay ban mwen. M gen yon chèn YouTube ki rele Bat Bravo pou Lajenès Official. Lè w patisipe ladan, menm si YouTube pran pa l, men li ban m pa m tou. Sa vle di ke lè w lè la se yon bagay legal li ye, olye ke w pral met non m nan ti detay, talè w voye l sou rezo sosyo, kèk bagay. La ou pa gen pou voye sou rezo sosyo. Si w ap rele l Morvan John Colem, tout moun ap wè non w la. Si w rele Magalie Alvarez, y ap wè non w sou YouTube la la. Ou konprann? Si w rele Aimé Lafty oubyen Jean Robert Jean, y ap wè non w sou YouTube la la. Jean, Jean Charles, men ni, wè Charles Dunbar, se li k patisipe. Carl, Carles Dunbar, se li k patisipe kounya la. Yo wè non l. Ou konprann? Yo wè non l. Se konsa ou patisipe nan sou chèn YouTube la. Ou konprann? Si w sou Facebook ou rele Jean, Jean Sainty, Jean Sanclair, ou patisipe, y ap wè sa. Eli Fortilme, y ap wè sa. Ou rele Pierre Saint-Elus, y ap wè sa. Bravo Carles Dunbar pou patisipasyon sou chèn YouTube la. Lil B, let me know anytime, guys. Give me more. Tankou ti sa k fè pòz se moun ki gen karaktè li ye poutan k ap rele moun an kachèt. Yvnè. Ou konprann?